Hey, what's up my people? Kòman nou ye jodi a? M espere ke tout moun byen, tout moun anfòm, tout moun trè byen gras a Dye, paske mwen menm jan n ap gade m nan la, m anfòm. M di Bondye mèsi. Nou konn sa li ye deja, se pwofesè nou an, Fann Fab, Fabela Fab, sou tout rezo sosyo, Facebook, Instagram, kèlkeswa kote w chache m nan, w ap jwenn mwen sou non Fann Fab, Fabela Fabs. Si w ta bezwen tcheke tout lòt site mwen yo. Pa bliye store an, fabiola.com, fabiola.com/store. Epi pa bliye site lan ki se fabiola.com. Nou ka vizite, epi m gen yon lòt ankò ki se Zero Hate Media. Nou ka vizite tout site yo si nou vle. Jodi an la, san m pa tade, nou pral fè yon ti shopping avè m, paske m bezwen rad, fredi an pral antre, m bezwen rad pou m al travay. Ou konnen, moman chalè an prale la, e fredi pral antre, so m bezwen kèk sweatpants pou m kapab ale travay nan fredi an, paske ou pa ka al travay nenpòt ki jan nan fredi an. So, ann ale, m pral nan Walmart, kote m prale a rele Walmart. So, m pral antre nan Walmart kounye an la, pou n ale ede m shopping. Ok, guys? Ok, guys, m nan wout m ap antre anndan la. So, kote m prale, jan m di nou an rele Walmart. Se la m pral achte kèk pantalon pou fredi an avèk kèk mayo. Nou wè non an Walmart. So, se la m prale. Alright. M antre anndan kounye an. M prale nan seksyon rad lan dirèk, paske se sa m vin chache. M p ap menm tade menm. M bezwen mayo manch long, epi m bezwen, look at that, guys. So, m bezwen kèk mayo manch long epi kèk pantalon. M kapab al travay. Nou konn bagay yo, so. E konsa m oblije jere biznis lan. M pa rayi sa, non. Nou renmen li? Look at it. So, m ap pran sa. M ap pran youn nan sa tou. M di nou shopping, n ap shopping avè m jodi an, so espere ke n ap ede mwen shopping. Yeah, see? Bèl bagay, pa gen bagay ki lèd. Oh, I love this one. See? Nou wè li, nou anndan. M pa ale lwen paske se rad m bezwen, m pa pral tèlman lwen, m pa kap pèdi mache nan bagay moun yo. Konsa, m ap pran sa tou. Anyway, m ap pran pantalon sa. Jan nou wè l lan. Gade l. Fredi. So, m ap shopping pou fredi. M espere ke nou avè mwen, pa vre? Nou ap ede m shopping. Yeah! M p ap achte anpil paske m pa gen lajan, so. M ap fè tout sa m kapab, m pa achte anpil, paske chak lè m vini, chak lè m al fè shopping, m toujou depanse plis ke sa m te deside depanse an. So, jodi an, m p ap fè sa, m ap depanse egzakteman sa m te di m ap depanse jodi an. Hey guys. Hey, so, m pa rayi sa tou. M ap pran sa. M bezwen laj, paske se laj m mete. Nou konnen m gwo, so se laj m mete. So m ap pran sa. Nou wè li? I love this one too. So, depi fredi ap vini, ou pa gen chwa, ou oblije al achte rad pou fredi, paske san sa, fredi ap manje dèyè w. M renmen sa tou, m ap pran sa. Fredi ap manje dèyè w, e m pa vle fredi manje dèyè m, paske m pè fredi an. Li pa zanmi m ditou. Wè m nan peyi an, fredi an pa zanmi m, e m pa kwè l ap janm zanmi m. Anyway, pran sa tou. Yeah. M ap pran laj ladan. Tout sa m achte yo, m mete yo la. Nou wè yo? M poko fini non. Jan m di nou an, lè m antre anndan shop, anndan store sa, m pa mande soti. E kòmsi m panse m ka achte tout store a. Which, ki pa, e pa vre, paske tanto w achte plis they don't care, but ou menm ou p ap rete yon goud nan pòch ou, konprann? Fò m fè atansyon, malgre m bezwen tout sa m ap pran la yo, but fò m fè atansyon. Look at that vest. Pou fi l ye, wi. Pou fredi an yo ye, but m poko bezwen nan sa yo, paske sa m bezwen bagay pou m travay. Alright. M pral nan lòt section. M pran rad mwen yo pou yo pa manyen yo, paske m pa vle moun manyen rad mwen. You know what? Kite yo la. Se gen lòt, si yo ta pran yo pa mistake, m a pran lòt. Those are my favorite sweatpants, I mean, leggings. Leggings is my favorite, so. Deja non laj nan sa m ta pran, but m pa wè laj. Look at them. Yo pa chè, non? Yo pa chè. Ti bagay sa yo pa chè. Pantalon jean. Mayo. Yo pa gen lè. Tout ti bagay ki la yo bèl ti bagay. Pa gen bagay ki lèd, but si w okipe yo, w ap achte tout store a, ou pa sipoze fè sa. Oh, I need one of that pants. My goodness, do they have 12? Of course they don't. They have 13. They should. Bagay sa yo kenbe cho. I need one of it. They're not 15. There you are. Guys, so far, these are my favorite. Sa se bagay sa yo kenbe. Yo kenbe cho. You guys have no idea. Nou pa gen okenn ide kòman pantalon sa yo kenbe cho. M ap pran youn nan sa. Sa, 15, that's it. Yo. Fò m al mezire, m pa ka annik pran l konsa. Si m pran l konsa, l pa bon pou mwen. Fò m nan pote l tounen, m pa gen tan pou m ap pote tounen. Look at those pants. Bagay klasik, wi. Okay. Ok guys, se sa sèlman m t ap achte, wi. Moun mwen yo, jodi an se sa sèlman m ap achte, paske m pa ka pede achte bagay konsa, konprann? O, sa e pou moun ki gwo depase yo. So m p ap menm al nan seksyon sa menm. M poko bezwen bagay pye. Kèlkeswa lè m ap vin pou bagay pye, n ap vin fè l avèk mwen, jan m di nou an. M espere ke nou te enjoy shopping nan. Kounye a m pral antre anndan m al mezire sa m achte yo, so n a wè yon ti moman, ok? Ciao! Nou konnen, fò m mete nou nan tout sa m ap fè. Paske moun pa m nou ye. Ok, m pral mezire rad yo, talè n ap wè, ok? Ok guys, mwen soti kounye an. M fin fè sa m t ap fè a. Pral nan machin mwen. Te di nou nou pral shopping avè m so. M sonje kote m met machin nan menm. Can you believe that? Yeah, call me like that. M di nou sa, m pase m kite machin nan. That's my car over there. This one. Sa se machin mwen an. Nou wè li? Se machin sa mwen kondwi. Men mezanmi. Hey guys, mèsi anpil, mèsi bokou. Kounya m fin shopping nan machin mwen, m pral lakay mwen. So, jan m di nou deja, nan moman fredi sa, se moman ke ou shopping, ou shopping pou rad ou. Paske si ou pa shopping pou achte rad pou met sou ou, fredi ap manje ou. E mwen menm m pa aksepte, m pè fredi, m pa aksepte pou fredi manje m mwen menm. No. Fredi p ap manje m paske m pè fredi anpil bò isi a. Antouka, jan nou sot gade lan videyo an la, m sot fè ti shopping m sipoze fè pou kounye an, paske rad pou m al travay, so m sot shopping pou travay mwen. Paske anndan kote m ap travay la, lè fredi l on ti jan frèt, paske anlè a se tòl li ye. But, m sot achte m prepare pou li, paske mwen menm m p ap aksepte fredi manje m. E m di nou mèsi anpil, paske nou te ansanm avèk mwen pandan shopping nan, nou te la ansanm avèk mwen, m di nou mèsi anpil, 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 anpil. Sa fè m renmen nou konsa, paske nou toujou ban m sipò, nou toujou apresye m, mèsi anpil, mèsi bokou. Nou konn kiyès li ye deja, moun nou renmen anpil la, pwofesè nou an, Fan Fab, Fabela Fab. Kontinye pataje videyo yo. Fè yon lòt moun abòne a chanèl la, menm jan w abòne a chanèl la, epi mwen menm konsa m a gen plis ankourajman pou m fè plis videyo, epi pou m fè kè nou kontan plis. Nou konn sa l te ye deja, pwoteje tèt nou, mete mask nan figi nou lè n ap soti, epi sispann pa al nan fèt, pa al nan pwogram pou kounye a, bay pwogram avèk fèt yon ti lè, pou kowona a ka poze, epi apre sa, n ap gen kont tan nou pou n al nan fèt avèk pwogram. Ou konn sa m di nou an? So, pwoteje tèt nou pou Bondye li menm ka pwoteje nou. Paske si nou pa kòmanse, Bondye li menm p ap fini. Bondye toujou vle nou kòmanse li menm pou l ka jwenn yon kote pou l pran nan mitan. So, pwoteje tèt nou epi li menm l ap fè rès la. So guys, mèsi anpil pou sipò nou, mèsi pou tout sa, pou tout sipò ke n ap, pou tout love, sipò ke n ap ban mwen. M p ap janm sispann di nou mèsi. Sèl sa m ka di nou, m ap kontinye pote bèl videyo pou nou, fè kè nou kontan, retire strès pou nou. Mèsi anpil. Pase yon bon rès semèn epi yon bon wikenn avèk Jezi. Mèsi anpil. Bizou mezanmi. Bye bye. Bye.